Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou espere ke nou te gen yon trè, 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 trè bon wikenn. Nou konnen se yon lòt semèn ki kòmanse, nou konnen n ap kòmanse semèn nan avè nou. So, Ed, kòman kout bagay ye? Tout bagay anfòm, Martin, kòman nou ye, man? Nou anfòm, gras a Dye, man. Nan studio a, kòm dabitid, nou gen 3 moun avè nou. Se Ed, epi apre sa, yon gwo nèg, e apre sa, se sèvitè nou Félix ki avè nou aswè a, man. Byen ke aswè a nou kòmanse, m kòmanse emisyon avèk yon enèji, man, but an menm tan tou, man, mwen pran gwo fyète, osinon m pran sa tankou kòm yon egzanp pou nou pa pale de politik, men, man, li di pou jan peyi a ye a kounye a pou nou pa fè yon ti pale de li. Yeah, paske, selon fè yo non, se peyi nou ye, so. Exactement, man. Sa k ap pase a konsène nou tout, so, fò nou Yeah, so fò nou ka pran ti. E m pa kwè konsène nou tout lan menm vle di ou menm ki se Ayisyen, osinon ou menm ki renmen Ayiti, ki konn al Ayiti. Men mwen panse ke se yon bagay ki konsène tout moun, swa ou se yon Ayisyen, osinon ou se yon zanmi Ayiti, man. M te, m ta, ou konnen, chak dimanch, chak dimanch, m al fè cheve mwen. Epi, ou konnen jan peyi a ye a kounye a, yo ap fè diskisyon sa yo. Mwen di nèg la sa, man. M pa panse pwoblèm Ayiti genyen an se pwoblèm, yon sèl pwoblèm li ye. M panse se nou menm Ayisyen, nou pa renmen Ayiti vrèman. E lè m vle di nou pa renmen Ayiti sèlman, nou di l nan bouch. E m ap plis pale, lè m di nou menm Ayisyen, m ap pale moun ki nan gouvènman, nan dirijan nou yo. M pa pale de moun ki, pèp la, non, pa mas pèp la, m pale de dirijan yo. Mwen rete kwè ke nou renmen tèt nou, zanmi nou plis ke nou renmen Ayiti. Of course, paske si w wè sa ke tout moun ki nan gouvènman ap fè, ou ka wè pa gen anyen ki di patriyotism ladan li, pa gen anyen, Exactement. pa gen anyen ki fè, ki an favè peyi a ladan li, so. E mwen panse tou sa ki rive nan 2 dènye jou yo, men kijan m wè l. Tout moun met, tout moun, e m ap pale pou moun sitou k ap viv nan kapital yo, tout moun met prepare kò yo. Mwen panse, apre komisarya fin, sa k fin rive nan komisarya, m panse next stop la se Palè Nasyonal l ap ye. C'est sûr. Paske si w wè yo ka al fè yon zak konsa, ki vle di objektif yo, se pou yo gen tout fòs ke yo bezwen, tout moun ke yo bezwen pou yo ka atake palè a. Yeah, e tou, mwen panse ke jan nèg yo ap fè bagay la tou, li ap, li vin, de jou an jou l ap vin pi danje. Tankou, pa nèg yo pran komisarya menm jan yo pran l lan menm, jan nèg yo fini avè l la menm, sa ap leve yon level de konfidans ka nèg yo menm. Ah, of course. Kote y ap panse, tankou peyi a menm pou yo li ye kounye a pa gen moun ki ka arete yo. Ki vle di, se yo k leta, yo k chèf lan. Yo sa yo di, yo fè, yo di. Ki vle di like, si yon moun gen tout pouvwa sa nan men, ka fè tout bagay sa, san okenn repercussion man. So. M pa yon nèg ki te nan politik, e m pap janm nan politik tou, jan m toujou di moun yo. M wè tèt mwen plis yon nèg nan moman k ap rive m ap yon aktivis, paske mwen renmen peyi m anpil. M vle fè yon ti breakdown pou moun yo ki pa konprann sa k ap pase a. Ou wè nan tout peyi, nan tout peyi, kapital peyi a pa sipoze touche. Paske depi kapital la touche, li vin mete tout moun ozalantou, tout moun ki nan peyi a pa safe. Yeah. E menm jan avèk bagay prezidan nou an. Kote prezidan? Prezidan ki yo tiye Ayiti a, Jovenel yo tiye Ayiti a, sa li vle di? Li vle di ke pa gen okenn moun ki safe nan peyi a. Se menm jan avèk kapital yo. Jan nèg yo ap maltrete kapital la, jan nèg yo ap, jan nèg yo kounye a vin kontwole kapital la, e sa y ap di? Y ap di, yo fè mesaj sa a kote y ap pran an konfidans la, youn nan, e kote lòt moun ki menm jan avè yo ap wè sa, Kote kounye a la y ap ka ba yo ranfò si yo wè yo fè sa kounye a ap di man si nèg yo ka fè sa imajine w ke si nou te ansanm avè yo man sa nou te ka fè ansanm avè yo so tout sa pou kounye a la moun k ap genyen kounye a an Ayiti se bandi yo paske konfidans yo ap moute e kounye a pa konfidans yo moute yo ap jwenn yo ap jwenn plis èd toujou ranfòsman ranfòsman toujou pou fè sa yo vle pou yo kontwole peyi a li vle di la yo genyen Yo gen kontwòl peyi an. Exactement. First thing first. Nan tout peyi. Depi w gen kontwòl kapital la, ou gen kontwòl peyi an. Nan tout peyi. Ki vle di la, yo gen yon fòs avè yo ki like eksepsyonèl. Yes. Ki vle di so, yo ap gen aksè a nenpòt moun, y ap gen aksè a timoun pou yo ka rekrite moun, I mean, kote ke yo ka pran nenpòt jenn timoun, mete anba zèl yo. Ou konn kisa k on ti jan, m p ap di enèvan non men, ou konn on ti jan, on bagay ki on ti jan nwiyan pou mwen, kote nèg yo ap kouri dèyè lapolis menn. Yeah. Can you imagine how crazy that thing is man? Kote moun ki sipoze bay pèp la sekirite a ap kouri pou bandi. Pou bandi. Pou ensekirite. Yes. I mean, that's crazy. That's, yo, I cannot even. Beyond crazy, you know? Yo, m pa konn kòman m ka di w, m kapab panse, m pa menm kapab imajine sa non man. Je veux dire, si moun nan ki la pou ba w sekirite ap kouri, nan ki sa mas pèp lan ye? Kiyès kounye a ki rete nan pèp lan ye? E pa yon peyi. Kote defans ke l ye? Exactement. Kote dènye, I mean, moun ki te ka di ok, se li ki dènye, sa m ka di dènye etap la, pa menm etap menm, dènye layer nan pwoteksyon an. Si ke moun sa ap kouri, e moun yo k dèyè a. E tou man, ann fon ti ale pi lwen. E gen anpil moun ki pa t konprann sa, m te gen de twa moun k ap pale de li, m pa kwè yo konprann sa. Kote yo tiye prezidan lakay li a menm. Yo pa, m pa kwè kote gen ayisyen ki te konplis nan bagay la men, m pa kwè yo, m pa kwè, e sa m di w ki fè mwen di w ke ayisyen, e lè m ap pale de ayisyen m ap di w ayisyen ki nan gouvènman, mwen pa panse ke yo renmen peyi a. Yo montre w sa. Yo montre w sa, yo pa, m pa menm kwè yo vin montre w sa menm. Si w ap wè kote ou prale nan peyi a, w ap wè kote like, kote, paske mesaj li voye menn, e pou mwen m ap toujou di sa menn, m panse tout moun, m te wè yon jounal, m t ap li yon jounal, kote yo montre w nèg ki te tiye, kolonbyen ki te tiye Jovenel la, yo kondane misye menn. Misye pa yon nèg ki sipoze merite kondane menn. Kondane l, pandan ke l ap viv, pandan ke ou kondane l, ou pral nouri l pandan tout tan sa l ap fè nan prizon an, epi. Non, men menm kote ou pran nèg la ou fizye l sou plas piblik. Sèt, sèt. Pou moun pa janm gen entansyon fè sa ankò menm pase sa. Fon egzanp. Yeah. Sèt. Afè kon. Premye e dènye fwa. Egzakteman. Afè kon, pou mwen menm, afè kondane a menn. Non, sa pa sipoze fèt. Sa. M pa konn ki, I mean, ki jij ki fè sa, oubyen m pa konnen si se nan kou dapèl ou whatever ki sa te ye an, but nan, li pa t sipoze nan kondane misye. E menm bagay ki fè m ap di w sa tou, e menm ki bagay ki fè tou mwen di w ke mwen pa panse Ayisyen, e lè m ap pale de Ayisyen yo, silvouplè, mwen vle di moun ki nan gouvènman. M pa panse ke yo wè Ayiti. Non. M panse tout moun ki nan gouvènman, tout moun nèt, san zesepsyon. On sèl bagay yo wè. Yo menm, avèk fanmi yo, avèk zanmi yo. Fanmi yo, yeah. M pa kwè yo wè pèp la, m pa kwè yo wè, m pa menm pèp la, peyi a. First of all, I mean, pou mwen, pèsonèlman, tout moun ka nan politik, nan politik pou yon sèl objektif. Pou pòch yo. Pòch yo, pou pouvwa. Yeah. Kote ke yo ka fè sa yo vle, yo pa gen okenn moun pou yo reponn a li menm. Sèlman sa. Yo pa vrèman wè mas pèp la. M pa ka di w sa menm. Sa fè m, m tap, m oblije like pote atansyon bagay sa yo menm, menm si nou lwen de peyi nou, but nou toujou ap panse a peyi nou, nou toujou on lè, nou di sa plizyè fwa sou radyo a, on lè nou espere pou n al jwi peyi nou, man. Nou espere, but m pa panse l ap posib. Yeah, pou jan peyi a ye. Jan peyi a ap mache la. Men antouka, fò m mention that, fò m fè mansyon sa tou, man. Ayiti pa sèlman Pòtoprens. Non. Ayiti pa sèlman Pòtoprens se kapital la. Exactement. But like, pwoblèm ki genyen, si pa gen stability nan kapital la, peyi a, tout peyi a sipoze cho. Yeah. E li yon ti jan fè sad, Ed, man, kote w ap wè anpil moun, w ap wè anpil moun k ap poste tout bagay k ap pase, kote w wè, man, m t ap gade anviwon like 30, m ka di 20 ou 30 machin, man, boule bagay sa yo, man. Kote m kwè nan komisarya, m panse nan komisarya yo te ye. Tout moun k ap poste bagay sa yo, man, kote lòt nasyon ap gade, man, y ap kounye a ap di, man, gade yon ti peyi, jan peyi a, tout peyi a ye, poutan se pa peyi a, man. Sèlman vil la. Men mwen menm, men sa ke m tire nan sa. Tout moun yo ki pran, I mean, inisyativ pou poste sa k ap pase yo, just like, yo pa sèlman ap ekspoze sa k ap pase a, non. Y ap, on jan, y ap minimize peyi an tou. M panse sa tou. E pa menm panse sa non, mwen te kwè sa. Yeah. M rete kwè pa gen peyi o mond ki pa gen bagay sa yo. Pa gen peyi. Men nou menm kòm Ayisyen, e sa k fè menm bagay la, e m ap rive pi lwen toujou menm. E gen Ayisyen, e gen Ayisyen, m ap pale w an jeneral, m pa retire okenn moun nan leta. E tou gen Ayisyen ki pa nan leta tou menm pa ko renmen peyi a. Pou jan y ap vann peyi a avèk lòt pèp. Moun sa a, l ap fò difisil pou ka de idantifye moun sa yo. I mean, sèlman. But there's no way m te ka poste bagay sa online, man. And m konn kiyès mwen ye, m konn kisa m stand for, man. There's no way m te ka poste bagay sa. Yeah, ou p ap fè l, gen moun ki p ap poste li. But gen moun se plezi, I mean, plezi yo. Pou yo ka pale de li. Pou yo ka pale de sa, pou yo, jis pou the fun of internet. Yeah, pou yo ka pale de li, osinon pou moun ka share post yo bay sa yo. Byen, m vle di sa, man. Ayiti se pou nou li ye, man. Kit ou, mwen menm, mwen panse, sa e panse pa m li ye, mwen panse ke yo toujou bezwen dyaspora pou ede, men m pa kwè, m chonje lontan, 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 m ap pale w sou bagay Aristide, m te wè l fè kote yo te, li te, m kwè l te vin isi, li te fè yon reyinyon avèk dyaspora kote yo te chita bay whatever sa l t ap fè a. M panse ke Ayiti pran dyaspora tankou yon sòt de income, but like, m pa wè ki avantaj dyaspora gen. Ok. Ke ale al depanse kòb Ayiti. M pa wè yo vrèman bay, ban nou menm yon vrèman avantaj kote pou nou vrèman pa ka ret tann pou retounen lakay. Sof si w renmen Ayiti. Tankou moun tankou w, moun tankou m, man, like, man, like, m ka ap di w, m panse ou prèske nan menm soulye avè m, man. Tout bon souvni m genyen yo, se de Ayiti yo ye. Lè m te jenn gason, m pa vrèman, like, m vin isi, man, like, kisa, al travay. Of course nou pran ti plezi nou lè lan kòmansman, nou pran kon ti plezi nou, pi m ap ba w bon ti souvni nou gen, m genyen yo mwen menm, se de Ayiti yo ye, so. E sa, tankou m ka di w, sa rete nan memwa m kote mwen ta renmen viv plis toujou, m ta renmen pase tout, toujou, men m ap chonje kote lè m te timoun, lè m t al legliz, men an fevriye, w al nan kan, an desanm, gen reveyon, apre sa, pandan vakans, gen jwèt korespondans, men tout, ya, tout ti bagay sa yo, men, se bon, e souvni sa yo m gen, ki bon souvni m nan, men. Men, m pa konnen ki sa l ye, si se bon, ki sa k ap pase, men. But, mwen panse tout sa k ap pase yo, tout sa k ap pase yo, m panse se leta peyi a k ap fè yo. Ya, yo gen men nan yo, paske, pou m di w klèman, jan ke sitiyasyon an vin ye la, Leta, leta ayisyen ta, ta, I mean, te ka siprime sa lontan. Le fè ke yo gen. Apre sa k pase yè a menn, pandan wikenn nan menn, l ap vrèman enposib. L ap vrèman enposib, le fè ke yo vle l rive nan nivo sa. Paske, fò w konnen ke chèf leta kounye a la, li pa vle kite pouvwa a. Men, men, ann pran anviwon, ann di, ok, kounye a li 9 è 31, ann pran anviwon 9 minit pou n pale de sa, paske m pa vle, show a se pa vrèman sa nou vle fokis la nou, ann pran anviwon 9 minit, yeah. Sa n ap kite la politik la avèk moun ki fè politik yo. Men, men, men sa m vle di a. So nou gen 9 minit. Men sa m vle di a. M pa kwè, m pa, men, men pwoblèm mwen genyen. M tande anpil moun sa yo di, ke misye sipoze ale. Men m panse youn nan pwoblèm nou genyen, nou menm Ayisyen, e youn nan sijè nou genyen aswè a se sa tou, nou pa vle respekte kontra, nou pa vle respekte prensip. Depi gon bagay nou pa renmen, nou vle leve pou senpleman, menm si l pa, menm si l pa bagay. An, an, an pou egzanp, Ann di jodi a misye ale. Then what? Yo va mete yon lòt gouvènman pwovizwa ankò. So ou panse gouvènman pwovizwa ap annik fè on mwa, 2 mwa fè eleksyon epi ale? Non, men non. Li pa, li pa janm panse. Men se sa k fè, le fè ke li vin, li vin, yo vin revòlte kont li menm, moun, moun ki revòlte kont li, le fè ke li pa fè sa li te sipoze fè. Li ta sipoze rantre, apre yon tan, fè eleksyon. Yes, e sa k te objektif la. Se te, se objektif sa, se objektif yon gouvènman pwovizwa sa. Le fè ke li rantre, li chita konfòtabman, li pa fè anyen, tan ap pase, men kòman tout bagay vin dejenere nan men l. Ok. Ki, e men sa m ap di w la ki fè mwen di w mwen panse ke tout moun ki nan gouvènman, nenpòt sektè nan gouvènman, pa m ap pran an jeneral, pa renmen peyi a. Yo pa respekte, yo pa respekte kontra jan w di an, yo pa respekte sa ke yo sipoze fè, le fè ke yo konnen pa gen moun ki pou kesyone yo, yo pa gen moun ki pral reponn. Egzakteman. Imajine w ke misye te konnen ap gen, ok. Nou chita, te gen pou prezidan, prezidan mouri, yo tiye prezidan, kounye a nou bezwen yon prezidan, daprè lalwa nou swiv lalwa, daprè lalwa e misye ki pou prezidan, nou ba l prezidan. Ok, then ou gen tèl tan, tèl tan pou fè tèl bagay. Si w pa fè l gen konsekans. Nou pa janm gen konsekans pou anyen Ayiti. Se pwoblèm sa, se yonn nan pi gwo pwoblèm Ayisyen genyen. Le fè ke pa janm gen konsekans. A mwen ke ou pa gen, ou pa gen moun, a mwen ke ou fè yon bagay ki tèlman grav, I mean, ou pa nan, ou pa nan, ou pa nan politik, ou pa chèf, si se piblik lan, yeah, w ap jwenn konsekans. Men, moun ki nan gouvènman an, yeah, pa gen, pa gen konsekans de anyen. Enben, sa k fè tout moun ki pran pouvwa ap toujou vle pou rete. Y ap toujou vle pou rete. Le fè ke, Paske yo konnen pa gen moun ki ap fè anyen. Yeah, le fè ke pa gen, pa gen moun, yo pa konnen, yo pa gen moun pou yo reponn a li menm. Egzakteman, yo fè sa yo vle, yo fè lè yo vle, epi pa gen okenn moun pou yo vrèman reponn a li. Sèlman tout moun ap pale nan bouch. Sa ki vle pouvwa kounya ap di, men fò entèl ale, fò entèl sesi, fò entèl sela. Li leve l ale kounya, y ap mete yon lòt pwovizwa, y ap fè menm bagay la ankò. Egzakteman, ki rezolisyon? Kisa? Kisa? Mwen panse ke yo ta sipoze chita misye fè yon reyinyon ok, what's next? Men tout moun mande l ale a, m pa panse se solisyon an. Non, li pa solisyon an. Se sa k pou fèt, fòse l fè eleksyon. Fòse l fè eleksyon, se kesyon e fòse l fè eleksyon an kounye a. Egzakteman. E m pa ka jis di sa menm. Gon nèg m respekte anpil menn. On nèg m respekte anpil like. Mwen panse ke misye son nèg ki chanje. M pa vle, m pa nonmen non misye non. Men m panse misye son nèg ki chanje jan yo wè Ayisyen nan dyaspora. Kote misye ap post yon bagay, moun ap di, oh wi, fò misye ale osinon si pa gen ale ap gen bloodshed. Bagay sa w pa di yo menn. Ebyen wap mete, wap mete, tankou wap mete ti bagay nan lespri moun menn. Egzakteman. Ok, li leve l ale. Then what? Pa gen okenn solisyon. Men pwoblèm la ap toujou egziste. On moun pral pran pouvwa epi l ap fè menm bagay tou sinon pi plis tan anvan epi wap dèzane epi eleksyon pap janm fèt. Peyi ap toujou ale dèyè. Moun nan vini, moun nan apre chita fè sa l sipoze, sa l vle fè. Li pa pral fè sa l sipoze fè non, li pral fè sa l vle fè piske pa gen konsekans. Pa gen, yeah, pa gen moun pou reponn a li menm. Non. So, pwoblèm nan se sa l ye a. Kite l la, Fòse l fè eleksyon. Chita avè l. Chita avè l, pale avè l. Fè yon reyinyon, ok, what's next? This is what we doing, this is what we doing, this is what we doing. Yeah, men sa k ta sipoze fèt, ou gen prè de 2 zan sa, sa pa janm fèt. What's up? Yeah. Sa k ap fèt? Ki entansyon, ki objektif ou? Yeah, gen deadline, ok, tèl dat, tèl dat, men tèl bagay ka fèt. Tèl dat, tèl dat, men tèl bagay fèt. Tèl dat, tèl dat, men gen sa. Bon, tout moun ap di, fò nèg la ale, nèg la, then what? The same thing gonna repeat itself over again. I mean, it doesn't make any sense. Yeah, bro, and to me, man, m pa konnen se paske, e m pa ka di sa, man, sa yon ti jan afekte weekend mwen, man. Like, tout moun, like, gen, m pa kwè gen anpil moun ki konprann pouvwa pawòl sou gen. M pa kwè e tout moun ki konprann lè w nan yon pozisyon, man, ki pouvwa w genyen, man. M panse gen bagay, man, yon moun pa janm di. I mean, yeah, of course. Gen seri de bagay, lè ke w di yo, ou pa konnen ki efè l ap gen. Yeah, man, e kòmsi w ap, you planting seed on people's heads, bro. Yeah, I mean, like, for you to say something like that, I mean, like, si moun, si te gen moun pa gen entansyon sa, entansyon sa rapid antre nan tèt moun nan. Exactement, man. Ou plante entansyon nan tèt moun nan, ki vle di la kounye a, depi se yon moun ka leve, i fè yon atak. E li di, misye di sa, man. Epi apre kèlke jou, man, ou wè tout sa k ap pase yo, man, ki vin pase ya. Yeah. E pou mwen, man, like. Si ba moun sa pouvwa, li pa fè anyen diferan. And to me, bro, that's like crazy, bro, like. E sa fè mwen di w, man, mwen te kwè, pi pwoblèm Ayiti genyen an, kounye a, jodi a, man. Pwoblèm Ayiti genyen kounye a, se nou menm Ayisyen li ye. Yeah, e pa Ayisyen ou vle di politisyen. Kòman se a politisyen yo? Paske m poko menm sa, paske si m ta di w se politisyen yo epi yon lòt pati pran, epi yo toujou fè menm bagay la, ou wè sa m vle di la? Yo toujou politisyen. E kòmsi, egzakteman, e kòmsi m ta di w, ou gen dwa wè pati sa pale, pati sa pale, pati sa pale, jan yo vle gouvènman demisyone, yo vle gouvènman sa, epi yo ale gen ladrès sou pouvwa fè menm bagay. Kòman w vle pou peyi ta mache byen? On ti peyi. Konbyen pati politik gen an Ayiti, si w konnen? M chonje lontan lè te gen eleksyon te gen plis ke 100 konbyen. Lè m ap pale w eleksyon, sèlman eleksyon sa m te vote ladan m kwè se eleksyon early 90s or late 90s or early 2000s. Te gen anviwon 100 konbyen. Ok, so, poukisa gen tout pati politik sa yo? Paske tout moun bezwen pouvwa, yo pa wè peyi. Yeah, yo tout bezwen pouvwa, yo tout gen, sa, jan m sot di talè a, gen yon objektif byen detèmine. Ki objektif? Lajan, men. Pouvwa! Men. Kote ke yo vle, pou yo gen kòtèj, gen ap woule gwo machin, pa peye anyen. Tout bagay sou do gouvènman an, pandan ke lajan rete nan pòch yo. Yeah, man, I ain't gonna lie, man, that's crazy, but it is, man, like, tout moun k ap tande nou yo, man, mwen vle nou konnen sa. Menm si ke ou menm ou pa Ayiti kounye a, ou pa viv nan Ayiti, ou pa viv Ayiti kounye a, man, si w se Ayisyen, ke papa w, manman w se Ayisyen, ou gen dwa Ayisyen, whatever jan w ye a, man, sa k ap fèt la gen yon efè sou ou menm. Li gen dwa pa pèsonèlman kote yon bagay ki close ou, but kanmenm li gen yon efè sou ou menm. Paske Ayiti ki nan chaos la, li pa sèlman afekte moun ki Ayiti. Yeah, afekte tout Ayisyen. Yeah, bro, I ain't gonna lie, man. Like, that kind of like messed up my weekend. Pou mwen jan peyi a ye, man. Kote yon gwo komisarya konsa, man, pou nèg yo antre. Kote y ap montre w, kote y ap montre w, m pa vle nonmen non moun, misye gen yon djòm, men, yon djòm, li mete sou tèt li, epi l ap di nèg yo, men tèl kote, tèl kote, men tèl kote. M t ap gade yon videyo sou YouTube, epi gon moun ki t ap pale. M kwè se menm, de menm moun nan w ap pale tou. L ap di ke l ap gade, li gen kontwòl sou lapolis. Yeah. E daprè sa w di, djòm sa a vann anviwon 20 000 dola. Kòman fè antre avè yon djòm konsa an Ayiti? Gen plizyè kote yo ka pase avè l. I mean, gen pwoblèm an Ayiti vrèman. E men pwoblèm nan e nou menm Ayisyen menm. Paske, gon seri de, I mean, zam mesye sa yo gen nan men yo. Fò, Se nan dwàn, se kote zam sa yo pase menm? Se nan dwàn yo pase? Kòman leta fè ki, leta pa gen kontwòl dwàn nan? Se kontwòl dwàn nan? Enben, dwàn nan se kote tout bagay pase men li te toujou konsa depi lontan lè m te konnen men kote depi w ba, depi w peye kòb, non, m ap pale w depi w peye kòb gen anpil bagay w ka pase avè l. Depi w peye, paske moun ki ap travay nan dwàn yo se pou e menm pa m ap di w Ayisyen pa renmen peyi a, se pòch yo sèlman yo wè. Yo jis wè pòch yo, lefèt ke ou vin avè l la, yo konnen ke li legal, ou ba yo on ti kraze lajan, yo kite w pase avè li. Egzakteman. Sa fè, pa egzanp, m pa raple m si se ou k t ap di m sa, travay pou ka direktè dwàn nan, se, e pa, se bit ou bit sou li? M pa sonje on moun ki t ap, se pa t ou menm, on moun k t ap di m bagay sa, m pa te, lè m tande bagay sa, m sezi. Well, I, ok. Bagay, ou te konnen djòb sa, se t on djòb gouvènman, prezidan te konn nome. E pa nome. Paske se youn nan pi gwo, pi gwo income peyi a. Yeah. Ladwann. Ladwann, DGI, moun sa, moun djòb sa yo, se, they go to highest bidder. Yeah. Well, tout moun Ayiti, nou renmen w man, nou espere cheri yon lè w ap chanje. Nou pa espere ke w ap tounen la perle des Antilles jan w te ye lontan, but w ap vin pi bon ke sa w ye kounye a yon lè. Se pa sa m ta swete, ke l pi bon ke jan l ye kounye a, paske jan l ye kounye a, nah. Alright man, ann retounen, ann mete yon ti bagay nan bagay yo man. M te gen yon kesyon depi kèlke semèn, epi m bliye se te pou Sen Valanten man. M te gen pou 14 fevriye. Kisa kesyon te ye? Si w te ka elimine yon holiday, ou pat gen fanmi, sèl ou menm ki selebre holiday sa, ki holiday li t ap ye? Si m te ka elimine yon holiday, Yeah, youn ou di ou pap fete l, ou pa vle fete l, e ou gen chwa sa pou pa, pou, ou gen chwa sa pou pa fè l, ki holiday li t ap ye? Huh. I mean, first thing, wè, Sen Valanten, paske sa t ap pase. Paske m pa bezwen yon jou pou selebre love, selebre lanmou. M pa bezwen yon jou espesyal pou sa. Sa t ap prale. Sa t ap prale ankò. Sa t ap prale ankò. Non, m pa gen sa nan kounye a non. Ni mwen tou man, m pa ka di w sa, sa se yon fèt m t ap elimine man. M panse ke fèt sa se yon fèt biznis li ye, men m panse nou menm anpil nan nou, kind of like sell our souls when it comes to that because nou vin ba l tèlman enpòtans kote nou pa nou make like those companies make like millions of dollars. Just like, e kòmsi ou wè yon moun ap treat moun nan, li nan yon relasyon avèk moun nan, ap treat li san moun nan pa anyen, epi jou sa, w ap wè l poste flowers, poste entèl ban m flowers, l ap fè djòl avè l, entèl dekore room pou li bay sa yo, epi li fè tout ane a. Sa fè l kontan tou, epi tout rès ane a. Se menm jan avèk moun, moun ki gen timoun, yo panse ke lè taks rive sa se pi bon jou nan ane a pou yo. Lè income tax. Aprè sa tout rès ane a. Anyen. Yeah, kòmsi yo pa fè anyen pou timoun nan epi jou income tax rive, yo. Yo pa, kòmsi jou sa, yo santi yo rich. Yeah. Pandan sa, y ap fè lajan sa nan tout, pandan tout ane a, wi, pou sa ou travay nan, wi. Pandan sa, yo pa konnen tout rès ane a, kòman w al fè teke timoun nan. Man, Yo fè timoun nan jisman pou jou sa. Yo di mwen, pou mwen, Sen Valentin, ki jan m wè l. Paske m te gen yon dam, yon ti dam m te konnen, yon story. Li te gen yon patnè l ansanm avè li. Yo te konn goumen souvan. Lè misye frape l, apre lè li fin frape li, dam nan kriye, epi sa l fè, l ale nan Victoria's Secret, l achte, li mennen nan Victoria's Secret epi tout bagay klè. L ap bay kou, li fin bay kou, li kriye epi mennen nan Victoria's Secret epi On sòt de manipilasyon, wi. Yeah, on jan, se konsa manipile l. Yeah. Li kenbe l la, le fè ke si ke li ta vle ale, Mennen nan store, mennen nan veterinè, veterinè fè ke gon second thought. Yeah, 'cause at that moment, kòmsi yon sòt de adrenaline, like, ki antre anndan moun nan kote moun nan santi like she feels special and stuff like that, so, kounya li retounen a moun nan ankò. Apre sa, 2 semèn pase ankò, li leve men sou li. Men m pa kache di w sa, man. E sa se pou moun k ap tande nou yo tou, man, like, renmen yon moun se tankou m ka jan m wè l mwen menm. Renmen yon moun se tankou se yon journey li ye. Se pa yon bagay ki pou yon jou, sinon pou 2 jou. Non. E pa yon bagay ki pou 3 jou tou. Paske se yon journey m kapab di w li ye, man. Se yon bagay ou sipoze travay la a sou li chak jou pou fè l pi bon. Jiskaske nou rive nan whatever, nou mouri or whatever sa li ye a. Men m panse avèk sistèm n ap viv la kote nou, nou se yon sistèm kapitalis, kote lajan gen priyorite sou tout bagay. So yo fè yon jan pou yo sell tout sa yo kapab sell pou yo fè nou menm nou achte l epi sa k pi rèd la, sa k pi di a, nou achte l vre. M gon kesyon pou ou osi. Èske ou panse like, ok, so ou gon mennaj, right? Epi, nou, ok, n ap viv. Èske ou panse yon jou, jan feeling ou gen pou moun nan ka chanje? Sa vle di, nan yon, nou. Non, mwen se, e pa nan yon jou, non. Èske ou panse ke yon lè konsa ka rive, feeling ou gen pou moun nan chanje? Of course. Lanmou se yon bagay ki tankou yon flè. Si w gen yon flè, ou kite flè a la, menm si flè a bèl pase sa l bèl la, ou pa woze l, yon lè l ap mouri. E sa k fè nan relasyon, gen de moun ki nan relasyon, fò toulède ap grandi ansanm. Si youn grandi plis ke lòt la, l ap kite lòt la atè, yo p ap gen yon koneksyon. Pou lanmou an mache, fòk gen yon koneksyon. E si ou pa travay sou sa, koneksyon an gendwa pèdi, epi yon lè rive, ou pa santi w jan moun nan. Lè fini, lè, as the person getting older, konsepsyon nou chanje. Diferan, yeah. M ap pran egzanp de mwen menm. Jan m te, things I used to think that was sexy when it comes to a woman, I don't feel like that anymore. Ban m ba w egzanp. Nan pou bagay ki te sexy pou mwen konsa, lè yon fi di m konsa, I don't need a man. I thought that was sexy as hell, kote moun nan pa bezwen pou anyen. As I got older, like, m vin mature, like, si yon fi di sa to me, that's a red flag now. Paske lè yon moun, when a woman don't need a man, but want a man, li pa fè sa l sipoze fè pou l kenbe gason. Paske l panse l ka kite gason ale l al pran, but lè she feels like she needs the man, l ap fè tout sa l kapab pou l kenbe gason. Don't you think that's a myth? Kisa? Like, don't need a man. M pa vle di sa pou moun pran l mal non. M pa kwè anpil fi panse plis ke 5 ou 10, osinon moman kounye a. M pa, anpil ladan yo annik wè kounye a swa y ap fè ti kòb yo, y ap travay. Gon moman k ap rive m panse, e li, jan m di w la, m panse gap la se anviwon 10 an. M ap pale w de, an sosyalman palan, gap de Etazini avèk Ayiti a, li anviwon 10 an. 10 an de 15 an. M ap pale w sosyalman palan, m ap pale w entènèt, bagay sa yo. So, si w ap gade nan Etazini, nan US la, tankou la, anpil moun ki te konn fè lajan sou social media, yo pa fè lajan anpil, tankou la, te gen anpil podcast, te gen anpil bagay sa yo, kounye a de jou an jou, y ap diminye, y ap gen mwens de yo. M panse anviwon 1 an ou 2 zan de kounye a, valè moun ki fè podcast yo, osinon valè moun ki nan social media yo, li p ap menm valè ankò, paske yo p ap fè menm valè kòb yo te ka, li p ap vrèman rantab pou moun sa yo. E pi plis ladan yo se fi yo ye, tankou TikTok. Pi fò moun ki sou TikTok yo, ki gen anpil followers yo, se fi yo ye. Paske TikTok se yon bagay ki short content. So fi fò nan short content. So pi fò moun sa yo. M panse anviwon 5 a 10 an de jodi a, kote vrèman p ap gen kòb nan bagay sa yo. Gen anpil ladan yo ki pral chita pou yo panse ankò, ok, what do I do from, kisa pou m fè kounye a la, what's next for me? E m ta menm bay anpil moun konsèy ki sou sa, men make sure you get, you have a way out. What's next? Like, try to find out what's next. Yeah. Yeah, paske, to me, that concept is not, I mean, it's really, I mean, I'm not, I don't wanna say garbage, but it's like a mindset, like, that's the way they look at things, due to the fact that the way jan bagay te konn ye pa rapò a jan yo ye kounye a. Paske m pa kwè gen moun ki pa bezwen yon moun sou latè. Ou gen dwa pa bezwen yon moun pou sèten bagay. Ou konnen konsepsyon mwen, se toujou m fè yon jan pou m wè toulède pati yo. Men, can we agree gen nèg ki vrèman fucker, man? Of course, of course. They have money and they become abusers. Yeah, because they use the money as, I mean, to control people. Exactly. So, gen anpil fi ki te sou anba rejim sa. Yeah, le fait que yo soti anba l. Exactement. Yo vin, I mean, reklame endepandans yo, fè yo vin di ke yo pa bezwen gason. Exactement. Men an reyalite, yo gen pa bezwen gason pou, I mean, pou lajan. Yo gen pa bezwen gason pou sa, men kanmenm, w ap bezwen yon moun. E men sa m di w, bon, y ap wè sa, swa se lè yon kote la ki yo nan nivo nan vi yo ke ba yo pa jan li a. Li gen dwa se yon bagay basic, wi, li ye. Li gen dwa menm la jan n t ap di quelque chose de sa. Lè nou t ap pale de 50-50 relationship sa. Li gen dwa jis la pou tcheke machin yo. Machin nan gen pwoblèm, like. Osinon, ranje yon bagay nan kote w rete a. M pa kwè fi konprann sa. Lè ou pran machin ou pote l nan garaj, moun k ap ranje machin nan pa gade w menm jan si se te yon nèg ki te pote l. Menm si nèg la pa ka fè anyen, menm si ou te ka bay li pa ap gade w menm jan. Si yon handyman vin lakay ou, li wè se yon fi w ye, li p ap pran w menm jan menm ke bagay. E menm jan lè w al achte yon machin. Lè w al achte yon machin, lè yon fi ka al achte machin nan, moun k ap vann li machin nan fè tout jan pou l pase sou li ke se yon gason. E gason an gen dwa te vini, li pa konn anyen nan machin ditou wi. Men konsepsyon an, jan li wè l la, li p ap wè l menm jan. E m panse sa se yon erè anpil fi fè, yo pa gade, yo pa wè yo base value sou sèlman lajan. Yo pa gen anpil bagay dèyè li. Epi, yon bagay tou ki toujou, I mean, yon bagay that get me upset sometimes. Lè ke, ok, yo di w ke, lè ke moun nan di sa, epi ou vin ak tout bagay sa yo devan yo. Yo di w, yo vin, ou met tout pwen sa yo devan li. Moun nan di w ke, ok, si ke, I mean, le fait ke li ka peye yon moun fè l pou li. Men, Of course, li ka. Yeah, ou ka peye yon moun fè l pou ou, men moun nan pral peye fè l pou ou, se yon gason l ap ye. E pa sa tou, men, la, si se pa moun ou ye tou, men, l ap tou peye w, l ap depanse plis kòb pou travay la. Li gen dwa kòmsi travay la, li pa fè l. Li gen dwa. Li ka fè l, epi li ba w bouden ladan l tou. Tout sa ladan l. Ou konn, ou achte, ou ale, ou pran, ou swa, ou ap pòz konnen sa, ou achte sa ou pote ba li, li fè sa l vle sa avè l, ou p ap konnen. Ban m ba w egzanp, yon bagay m wè k rive yon moun, men. Li gen yon machin li pote machin nan garaj paske machin nan gen pwoblèm brakes. So li pote l ba yon moun, moun nan ranje machin nan pou li. 3, 4 jou apre, li al kondwi machin nan kòmsi brake la tankou yon avyon. Avyon. Tankou bri a, bri a. Oh. Kounye a la, li oblije pote l yon lòt kote ankò. Oh. Which is don't make no sense, right? Ou ta sipoze pran machin nan, pote l ba moun ki te met brake la ladan pou ou a, right? Yeah, I mean, moun nan te ranje l deja. Non, li, kounye a la, l peye kòb kounye a, li peye anviwon 200 konbyen dola pou l pote l ba yon lòt moun pou ranje l ankò. Yeah. Si se yon gason ki ta kote moun sa menm, li pa t ap janm fè moun nan sa. Paske l konnen nèg la te ka tounen kase bouch li menm. Enben tout pati sa yo. Yeah, but se nan, avèk tout bagay sa yo, w ap toujou bezwen yon gason. Yeah, bro. I mean, e pa menm sèl m vle di sa tou menn. E pa sèl fanm nan k ap toujou bezwen gason menn. Gason tou menn ap toujou bezwen fanm. Of course. Men senpleman, e se. Gon seri de depatman gason pa expect nan yo. Se yon fi ou bezwen nan yo. Yeah, bro. Bon, diskoneksyon an li vin tan, piske kounye a fi, kounye a fè kò, men li vin tounen se yon gè, li vin tounen antre fanm ak gason. Yeah, li vin, yeah. Gason pa wè fanm, pa wè, fanm pa wè gason menm jan. Menm jan ankò. Non. Ki se, which is, nan pwòp term ni m kapab di w se yon bagay ki sal, men pou nou wè kote bagay sa prale, like, se kòmsi nou ta di w gon gè antre fanm avèk gason. Men, moun k ap plis peye sa menm se fanm wi menn. Gason ap peye tou, men m pa kwè. Paske, m sonje lè m t ap, m sonje lè tankou la, lè m te jèn gason menn. Ann pran egzanp menn, tout sa nou fè menn, e pa poutèt, sof si ou se yon moun ki ka play pou other team nan menn. Bon si w se yon moun like, si e sa w ye menn, like, tout sa nou fè menn, e pou fi nou fè l. Absolutely. Nou kondwi yon bèl machin, gen yon bèl kay, abiye byen chèlbè, santi bon menn. Men se pa sa menn, tout gason t ap gen yon matla lakay yo, m te wè yon picture menn kote this, moun nan di this is simple. If, non, caption a di if men didn't care about women. Kote li montre w yon matla atè a, yon kay, matla atè a, epi gen yon playstation. That's all we need. E sa sèlman gason t ap bezwen. Like, nou pa bezwen anyen ankò. That's real, that's real. Yeah, paske tout sa nou menm gason nou fè, se pou fanm nou fè. Yeah, I mean, nou fè jis pou ka, I mean, gen. Increase valè nou pou nou ka jwenn yon fanm. Yeah. Pa gen anyen. Jis pou moun ka, I mean, acknowledge you. Exactly. Pou moun wè w. Exactly. Lè nèg la ap travay di, men. W ap travay di, w ap woule yon bèl machin. Fò yon fi ka peye atansyon a ou. Exactement. Ou mete yon bèl suit sou ou, ou dress well. Yon fi ka peye atansyon. Again, so w ap play for the other team. But like, si e pa sa men, tout sa w fè. Which we don't wanna talk about, right? Yeah, that's what I'm saying. But tout sa ou fè, men, se pou fi ou fè. So, menm jan. Pou yon fi ka wè w, ka peye atansyon a ou menm jan. Menm jan nou di w, gason bezwen fi a, men menm jan fi tou. I mean, menm jan nou di fi bezwen gason, menm jan tout gason bezwen fi. Paske tout sa nou fè nèt se pou gason e pou fi nou fè li. Paske san fi menm, lavi pa t ap gen sans. Non, pa gen lavi. Non, men. Motivasyon nou menm. Nou, 90 pousan m kapab di nan nou k ap lazy. Yeah. Kote nou jwenn manje pou nou manje. Ou pa gen okenn rezon pou leve al nan gym chak jou, non. Ou pa gen okenn rezon pou leve pou al. Yeah, I mean, sof sante w. Yeah, ou vle sante w. Si ke i rive nan pwen sa, kote ke doktè rekòmande w pou al fè egzèsis, ok. Otherwise, no. I mean, what would be the point? Yeah, si w pa gen kote pou ale, pou al viv, pou al, pou wè yon motivasyon, fi se motivasyon gason li ye. Yeah. Men m panse ke nou pèdi pati sa, kote kounya la, depi lontan fi men, depi fi nan tèt men, m pa di tout fi non, men pifò fi men, depi fi nan tèt, kote fi ka monte sou bagay, kote y ap fè kòb, yo ka monte sou entènèt la, y ap fè kòb kounya yo vin tounen yon move lide. Yo vin tounen yon move lide kounya. So, e sa ki vin pase kounya. Men, antouka, fi toujou bezwen gason, e gason tou ap toujou bezwen. Toujou bezwen fi, yeah. Se pou sa Bondye kreye nou toulède. Si e pa t sa, Bondye t ap kite Adan sou latè sèlman. Yeah, e sa pwoblèm sa m kwè anpil, anpil moun fè. Kote yo panse ke yo pa bezwen fi osinon bagay. Men nou pap janm pa bezwen fi. E sa li ye. Nou toujou ap bezwen fi. Nou toujou, fi se li ki bay sans a lavi a. Fi se tout sa nou menm nou bezwen kòm, n ap bezwen nou menm kòm gason pou nou motive e pou nou fè lòt bagay tou. Si w panse, men m panse n ap de jou an jou n ap pèdi valè nou kote fi kounye a fè kòb kounye a se yon gè li vin tounen antre fi avèk gason kote gason ap di li pa bezwen fi e fi ap di tou m pap di gason m pa tande gason di sa se fi m plis tande di sa. Sa w pral fè pa bezwen fi. Yeah se fi m tande m tande k ap plis di sa kote yo ap di w ke yo pa bezwen gason. yo fè sa yo vle, so yo pa bezwen gason ankò. M panse sa se yon bagay ke. No, that is a, you just a psychological thing, man. Pou kiyès? Medam yo, paske ou pa ka pa bezwen gason, cheri. Ou pa ka pa bezwen sa. Menm si se peye w ap peye pou fè, pou ba w sèvis la, ou bezwen. Paske se de sèvis fi yo ka fè pou ou. E men sa m di w la, so se nou menm ki pou konprann sa. M panse se nou menm ki pou konprann ke nou pa ka viv san fi. Se nou menm ki pou konprann, e tou nou menm gason tou menn, pou nou fè fi yo konprann ke nou pa gen pwoblèm avè yo menn. Fò nou sispann manipile fi yo menn, bat fi yo tou. Yeah, I mean, olye nou fè yo konprann sa, nou antre nan gè la avè yo. Nou fè yo feel like they at war. Olye pou nou ta ka amelyore sitiyasyon an, nou fè vin pi mal pou yo. So. Yeah, pa, kòmsi pa gen yon sòt de koneksyon antre. Pa gen yon antant, yeah. Yeah. Kote kounye a fi yo vin di kounye a la, you know what, kounye a ou pa ka kontwole m ankò, m fè sa m vle, lè m vle, jan m vle. Jan m vle, paske, yeah, paske sa w te konn itilize pou kontwole l, li genyen kounye a. Li gen aksè a li kounye a. Yeah, so kounye a la li vin parèt yon jan kote anpil moun, anpil moun pa pran bagay yo jan yo sipoze pran yo. Jan nou wè jan Ayiti ye kounye a man, se yon bagay ki yon ti jan tris. But, jan m te di a, m espere ke bagay yo ap amelyore. M pa espere, jan m di w la menm, m pa espere wè yon Ayiti ki la terre des Antilles jan l te ye a non, men m vle yon Ayiti ki pi bon ke sa ki ye kounye a. Yeah. At least pou li vin, pou l vin nan sans, m kapab di w, at least jan mwen menm avè w te kite l la. At least. That would be perfect, man. Si te ka tounen jan m te kite l la, m pa kache w, m t ap tounen. Ann espere sa. Yeah, hopefully, yeah. Ann espere sa, man. An palan de Ayiti, man. M wè nan yon lòt bagay nan kominote nou an, man. Kote, jan m di w la menn, mwen panse ke anpil moun pa renmen, pa vrèman renmen Ayiti jan yo ta sipoze renmen l lan. E tou, ou konn kisa m ap gade tout sa k ap pase yo, m ap poze tèt mwen menn, kiyès ki pale pou Ayiti? Osinon, kiyès k ap pale pou Ayiti? Paske pi fò moun ki pale yo se politisyen, pa vre? Moun ki ta sipoze pale yo pa pale. Se yo k ap kreye sitiyasyon an, so. Pa gen moun k ap pale. Yeah. An palan de disiplin menn, gon bagay ki fè aktyalite a, siman m pa konn si w te swiv li. But nou te fon ti pale de sijè sa, mwen vle fon ti pale avè l jodi a, paske sa, youn nan sijè sa, sijè sa te lan nòt mwen. Ou on ti jan konnen sa k ap pase. An ka ke w pa konnen, ban m fè on ti jan raple w kout. Bon, nou te pale de sa deja. Sijè de Danola kote nèg la fè siyen papye. Ou sonje? Yeah, yeah, yeah. Mwen pa, anpil moun pale sou sa. Anpil moun pale sou sa. Anpil moun pou nan pati manmzèl la. Kote yo panse nenpòt sa jan misye ye la, piske misye di l gen pwòp bagay pa l. Ou konn kisa mwen wè de sitiyasyon an menn? E mwen pa vle bay paske gen anpil moun mwen wè pale pou manmzèl. Mwen gen anpil respè pou moun sa yo. E gen youn ladan ke mwen fè rankont avèk misye deja. So m pa vle tankou la pale nan sans ke m ap choute sou moun menm. Men, kòman w konprann sa ye? Ke mwen menm avè, ou menm avè m, m nan sitiyasyon ki pa bon, kounye a ou menm ou gen kòb, ou pa vle m fè kado, ou pa vle fè m kado kòb la e ou wè m s on moun ki gen talan, ou ban m kòb la. Kounye a pou tout moun ap pale, m ta, ou ta sipoze kite m free. Ok. So, pi fò moun k ap pale pou li a, k ap di yo pou li a, men, yo di ke manmzèl ta sipoze free de kontra li. E youn nan pwoblèm mwen panse nou menm kominote nou an genyen, nou pa respekte kontra. Ok. Oh nou pa respekte kontra. Yeah, that's, ou ka mwen di sa fò paske moun yo, kontra sa, yo pa respekte kontra. Yo panse ke le fè ke ou se zanmi m, m rekonèt ou, nou ka just sweep it off like water under the bridge. You know what I mean? Yo ka kite w fè sa w vle, vyole kontra a, epi no, avèk san konsekans. Yeah man, don't get me wrong now, I believe misye ki fè kontra avèk Danola se yon, li te ka fè yon jan pou l amelyore bagay yo pou manmzèl. Men m pa wè youn ladan yo ka pale ki di, sèlman m kwè manmzèl pran yon nèg kounye a k ap pale pou li, misye se yon pèsonalite ayisyèn, yon pèsonalite ki trè koni nan kominote nou an. Men m pa wè youn ladan yo vrèman non men ki di yo, ok, cool man, let's have a sit down, ok, e sa w te siyen, so fò w respekte kontra. Tout moun ap di li ta sipoze kite l ale, ta sipoze fè dis, men m pa wè yon moun ka, m panse se youn nan bagay ki gen nan san nou menm. E sa fè, pa gen janm gen yon prezidan ki vini Ayiti pou pa gen yon manifestasyon pou fè pou yo jete l avan lè l rive. Yeah. Nou menm si yo fin vote, yo konnen yo vote pou 5 an, yo vle ale. Yeah, anvan 5 an nan. Yeah. Menm si yo vote pou 5 an, anvan 5 an, swa 2 zan ou 3 zan, ou wè tout pèp la leve ap fè manifestasyon dèyè l, fò misye ale, fò misye ale, fò misye ale. Yeah. Yo pa wè, ok, ou gen yon kontra 5 an, men, ou gen yon kontra 5 an nan men w, fè 5 an nan, men gen expectations during that time. Yeah. So, si w pa fè tèl bagay, tankou la, ou manipile pèp la, lè w fini n ap jije w, menm jan yo te vle fè osinon ap eseye fè avèk Donald Trump la. Ou wè sa m vle di w la? Yeah. So, m panse ke se yon bagay ke nou menm Ayisyen nou pa kwè ladan. E m wè gen anpil pèsòn, gen youn nan pèsonalite ki te pale ankò kote misye di konsa ke nan tout kontra kote l ta sipoze rive yon lè, ta sipoze rive yon lè kote moun nan wè kontra a exceed expectations lan, li ta sipoze fè yon jan pou l bay kontra, pou l diminye nan kontra. Of course, sa l di a egziste, man, but like, sa l di a egziste, men sa pa vrèman aplike nan sa, piske nèg la poko fè okenn kòb avèk moun nan. Yeah. Li poko janm fè anyen pou ka rantre nan lajan li mete deja. Yeah. So, m panse ke se yon bagay ke nou menm Ayisyen nou sipoze kòmanse gen structure lakay nou, kote la. Nan tout peyi konsa l ye men, gen anpil moun, gen anpil moun, ma ba w de twa egzanp, like, e egzanp sa pa pou ou non, piske w konnen deja, men ap ba w pou moun k ap tande nou yo men. Lil Wayne te rele Birdman lajistis paske l te dwe l lajan. Yeah. E se yon nèg li rele l tankou la, li rele l papa. So, m gen enpresyon anpil tan nou menm Ayisyen nou konfonn biznis avèk pèsonalite, jan nou santi nou de yon moun, ki feeling nou genyen de moun nan, nou kite tout prensip yo ale, nou senpleman rete la sou kòman moun nan fè nou santi, kon n ap di moun ap fè. M pa kwè, m pa tande, m tande anpil moun sou dosye sa menm. M pa tande okenn moun di konsa, oh man, ok, chita, bay ti dam nan konsèy, chita, pale a nèg la, ok, ok, how do we get out of the situation? I'm gonna be honest with you, I don't like you like that, so I don't wanna be under you, I don't wanna do that, I don't wanna do this, so how do we get out of that situation? Si moun nan bay moun nan bon kòb men, of course moun nan, se si moun nan like, oh, se yon businessman nou ye, there is no way kote moun nan ap wè bagay la benefis pou li. Ok, men tèl bagay, men tèl kòb, men tan valè kòb, men tan valè kòb m depanse nan ou, men tan valè kòb pou ban mwen epi like, we like just call it even. Yeah. But tout moun ap pale, oh misye se mechan, oh like, paske yo renmen ti dam nan. E ti dam nan gen anpil talan vre, sa pou li a ba li, li gen talan men like. Premye fwa m tande yon mizik manmzèl men like, I was like, damn, who the hell that is? Li gen anpil talan men. Bon, m panse se youn nan pwoblèm nou menm Ayisyen nou gen men. Nou pa respekte kontra, oswa nou pa vle respekte kontra. Ok, so, si ke li gen talan, sa k anpeche l travay? Paske Kontra. Kontra. tout sa ki sòti. E pou mwen sa se pati egoyis la. 25 pousan ladan. Yeah. Yeah, 25 pousan an ti jan, an ti jan boule vrèman. W ap pale 25 pousan imi, poutan li pa bay non, gran pòs. Ok, gon stil isit yo rele 360. E pa yon 360 li te ye. 360 a vle di nenpòt sa ou fè, moun nan gen ladan. Ou al jwe nan konsè, moun nan gen ladan. Which is that supposed to be your own money. E sa fè anpil atis, se sa fè ou wè yo al jwe like yo al on tour, because that's their money. But the 360, like everything you do, like you have to pay for it. Ok. So, m panse, jan m te di w la, m panse nou, nou menm Ayisyen, nou anviwon 10 a 15 an dèyè. Bon, m panse pati sa ap rive men. But m vle tout moun k ap tande nou yo, sa nan tout peyi, wi. Kote ou siyen yon kontra yon moun epi ou pa renmen kontra. So, ou fè sa pou fè a, pou son 2 zan, 3 zan kontra. Gen menm moun nan la kote gen gwo atis. Gen gwo atis wi. Ki fè kontra, men le pli souvan yo pa fè kontra pa ane, tankou pa album. So w gen dwa wè, le pli souvan kote w wè yon atis isi menm, kote li mete 2 album youn dèyè lòt, epi l ka fini ak kontra. Tankou la w gen dwa wè l mete yon album deyò nan kòmansman ane a, epi nan mitan ane an, l gentan mete yon lòt album, pou l gentan, pou l ka fini ak kontra li a, paske fò l kenbe kontra li. Men nou menm Ayisyen, m panse nou pap janm avanse freo. Toutan e mantalite sa nou gen. Toutan. Non, yo pa vle rete anba, like, kote ke yo gen yon redevans anvè, pou yo ka satisfè. Yo pa renmen sa, le fè ke yo konnen ke ou la pou 3 zan, oubyen ou la pou 1 an. Yo vle, yo vle. Kou l kòmanse bon pou yo a, pou yo annik retire kò yo. Yeah. But yo pa wè ke yo te siyen yon kontra, moun nan, yo pa wè travay ke moun nan fè pou yo mete nan, pou yo mete nan pozisyon, kote ye a. Kote, nan pozisyon kote ou ye a, yo vle ke son yo rive nan pozisyon an, yo vle break loose. Yeah, e m ka menm pran yon non avè w men like, gen anpil moun, pou moun k ap swiv mizik, mizik amerikèn yo men, tankou Meek Mill te yon kontra avèk Maybach Music. So, gon bagay ki pase misye avèk Rick Ross, sa misye fè, misye fè yon deal avèk Rick Ross kote one more album, e sa k fè kounya la, ou wè ane sa, yo soti yon album Kobe and Shaq. Epi kou yo fin soti album nan, epa kounya Meek Mill fèk soti yon EP, e tout lajan sa pou li menm, paske se kounya li pa nan kontra avè l ankò, li pa dwe okenn moun anyen, bagay sa yo. Nou menm Ayisyen, m panse nou pap janm avanse toutan nou gen mantalite sa. Toutan, pou nou menm, what's fair is like moun nou renmen an. Yeah, depi ke yo moun nan met travay, fè travay li, ou kòmanse wè pwodui an, yo vle moun nan, depi pwodui an kòmanse, moun nan ap machande pwodui an, yo vle go on their own. Yo vle kite moun nan te la avè yo dèyè. Epi yo bliye kontra ke yo te siyen. Si yo te siyen dèyè l la, men. Pou mwen menm, m panse toutan nou gen mantalite sa, nou pap janm avanse. Fò nou aprann respekte kontra. Jan m di a, m panse ke gen fason, gen pale ki te ka fèt, byen ke m pa konnen tou, gen dwa gen pale ki fèt, but tout moun k ap pale sou entènèt la, men, oh, nou avè w entèl, nou avè w entèl, like, she's under contract. Pou mwen menm, m panse sa se youn nan bagay nan peyi. Y ap pale le fè ke yo wè jan kontra a ye, oubyen yo pa t vle nan kontra a menm, oubyen jan kontra a ye pa renmen. Jan kontra li a pa bon pou li, but li pa sipoze bon pou li. Li pa, w ap janm jwenn yon kontra ki bon pou ou. Pa gen yon atis ki jwenn yon kontra ki bon pou li. Yeah, so sa w fè, ou travay, ou fè sa pou fè a, pou sòti anba kontra. Epi apre sa w fè sa w vle fè. Ke le producer, Pa janm, yo pa janm an ba w kontra ki bon pou yo. Paske kontra toujou favorize moun nan ki ba w kontra a. Tout gwo atis, tout gwo atis nèt, san eksepsyon, isi, premye kontra yo pa t bon pou yo. So sa yo fè, they suck it up, handle their business, pase 1 an osinon 2 zan anba kontra, epi apre sa yo sòti. Tankou, ann pran egzanp la, Rick Ross, premye kote ki te siyen la te Super Slide avèk Trick Daddy. Li te anba kontra. Epi DJ Khaled. DJ Khaled te anba kontra avèk Birdman. Cash Money. Li pa renmen kontra a, li fè sa pou l fè, yo gon deal, yo siyen kontra. M panse nou menm Ayisyen, toutan nou pa konsa, e youn nan bagay ki fè peyi a jan l ye kounye a. Nou gen dwa nan sitiyasyon, kou nou wè, tankou la sitiyasyon nou sòti tèt nou nan ye a kounye a, nou panse, ok, tout sa k te fèt anvan pou nou sòti nan sitiyasyon an ki mete nou nan sitiyasyon an, nou bezwen bliye li. Bliye li pou yo kontinye kote yo ye a, moving forward. Yeah, and to me that's crazy bro. E nou panse toutan peyi a konsa men nou pap janm fè yon jan pou nou avanse pi devan. Yeah. Fò nou aprann gen mo, lè n di moun wi se wi e tou fò nou lè nou. Epi tou, yon bagay ki sipoze nan tèt tout moun tou. Si ke ou gen, ou ke ou se yon atis ou whatever sa w ye a, anvan w siyen yon kontra li l, si w pa ka li l, fè moun li l pou ou. Pa leve siyen le fè ke ou excited, ou kontan, ou jwenn yon kontra, ou ok, ou feel like you, I mean, you made it, and you just gonna sign it without reading to see what's in it. E pa, e le pli souvan, sa ki vin pase nan kontra sa yo, e m ap itilize sa m konnen isi yo pou m pale de li. Le pli souvan men, moun nan nan move sitiyasyon. Sitiyasyon epi. So l ap siyen nenpòt sa yo mete devan l lan pou, paske l konnen se yon kòb k ap bay pou l ede l sòti nan sitiyasyon. Li pa fasil. E kòmsi m kapab di w, lè anvan mwen menm avè w te kòmanse travay la, n al yon kote, epi moun nan di yo peye nou, m kwè yo te premye travay nou yo te peye nou 8 dola 50, ou 9 dola 50, yon bagay konsa. So of course n ap pran 8 dola 50 lan, nou bezwen menn. Ou t ap pran yon travay 8 dola 50 kounye a, wè sa m vle di la? So lè w fèk kòmanse w nan sitiyasyon menn, li vrèman difisil si moun ap ba w 10,000 dola, epi lè l fin ba w 10,000 dola, daprè sa kontra di, l ap ba w 10,000 dola, epi lè l fin ba w 10,000 dola, l ap ede w, mete w pi lwen ke jan w ye a. So, mwen panse ke l ap vrèman difisil pou la kounye a pou al pote l ba avoka. Siman avoka sa se yon avoka w ap bezwen peye, ou pa gen lajan pou peye l. Lè fini kounye a la, sa ou menm ou wè nan tèt ou senpleman se sòti nan sitiyasyon w ye a. Sa rive n isi vrèman, vrèman souvan. Yeah, souvan, souvan li rive. Men, bon, m di sa le fè ke pou nan sitiyasyon sa, le fè ke kounye a li twouve ke li pa ka travay epi li vle soti anba kontra a san ke li poko peye okenn redevans. Li poko peye moun nan ki te envèsti nan li a. Men sa m panse. M panse ke, jan m di w la, gen anpil moun ki nan sitiyasyon men yo bezwen lajan kounye a. So lè yon moun vini pou. Men an menm tan tou, men ti konsèy m gen pou ou. Pa siyen long kontra. Tankou si yon kontra 2 zan, 3 zan. Si w pa li l, w ap konnen ki length li. Ki vle di la, sa, I mean, si ke ou siyen kontra, fòk ou aksepte pou to put in the work. Yeah. Paske, an menm tan men, son biznis moun nan genyen men, like, kontra pa sipoze avantaj moun k ap jwenn kontra. Li sipoze avantaj moun k ap bay li a. Yeah. Tout kontra, se konsa tout kontra ye. Yeah, e m panse sa son. Yeah, li p ap janm bon pou ou. Yeah. Son bagay ki nan mantalite nou, nan mantalite nou menm, nou menm nan kominote pa nou an, kote yon moun gen dwa nan yon move sitiyasyon, ou sòti l la, ou fè l siyen yon papye pou l respekte sa. Angiz kounye a lè l vin nan yon pi bon sitiyasyon, lè moun kòmanse konnen l kounye a la, sèlman sa l wè nan tèt li se sòti nan sa l ye a, pa wè ke, bon, let me suck it up. Li pa vle peye w ankò. Non. Li pa wè, I mean, lajan twò bèl, li vle kenbe tout pou li. E li pa, e son, m pa vle di sa konsa non, but, pou mwen son sòt de engratitid li ye tou. Certes. Paske ou te nan yon pozisyon ke, byen ke moun nan avantaj li pran de ou menm wi. Moun ap chache avantaj li tou. Exactement. E konsa pe, e konsa tout kote ye men, like. Depi se business se konsa l mache. Depi moun nan di ke l ap ede w, ou sipoze konnen moun nan ap jwenn yon pwofi ladan l. Exactement. Swa ou gen dwa pa renmen l, of moun nan ba ou an. Epi ou kite l ou pa siyen papye a. Osinon si w siyen papye a ou respekte kontra. Respekte, respekte l. Si ou jwenn yon kontra, si kontra a di pou 1 an, tout sa w fè, moun nan gen 15, 20 pousan ladan li, hey, onore l. Yeah. Next, apre kontra sa fini, si w ap bay menm moun nan, si w ap pran kontra nan menm moun nan ankò, make sure li pi bon pou ou. Yeah, jan m di w la men, sa rive isi. Anpil atis ayisi, anpil atis isit, kote yo te fè yon kontra, kontra pa bon pou yo, men tèl bagay, swa kontra di ok, w ap fè 3 album, 4 ou 5 album avè nou, epi yo fè sa. Se sa k fè kounye a ou tande anpil atis ap bat pou yo ka endepandan, epi pou yo ka gen master yo. Master yo. Le fè ke nan kontra a, kontra pa t di ke y ap own master yo. Osinon, kontra yo dwa di m kwè, apre 15, 20 an ou 30 an, bagay konsa, master a vin pou yo. Which is la, at that point, li pa li pa anpil valè. Li pa p anyen ankò, yeah. Anpil atis ap bat pou yo own pa yo kounya. Men lefè ke kontra te state yon nonb dane e nonb de tan ankò yo pa ka own li. Ki vle di kounya gen moun ki vle achte l. Donk gen moun ki vle travay pou jis pou yo genyen l. Yeah man, m tande anpil moun pale de yo e anpil moun vrèman gen anpil respè pou yo man. E tout kosan avèk ti dam nan, which is m konprann. E m pa di kontrè a la fair non, that's not what I'm talking about. All I'm saying is just like, nou sipoze aprann moun respekte sa osi. Ou pa ka kounya ou te nan sitiyasyon ki pa bon pou ou, kounya ou jwenn yon moun ki ap ede w, kou kòmanse w santi tèt lan tou a, gen dwa rete 1 an ou 2 zan ou vle annik la retire kò w anba moun nan. No, that's not the way it works. Moun nan envesti tan l, paske moun nan envesti tan l avèk lajan l nan ou, kounya ou wè w ap sòti tèt ou anba kote w te ye a kounya la ou nik like, ou wè kounya w ta sipoze break it so you can make your own. Ou wè ke ou vin twò endepandan, ou pa vle travay avèk moun ankò. Then finish. Lajan an twò bèl, ou pa vle bay moun nan ladan l ankò. Then finish your contract. Yeah, w ap toujou bezwen moun sa yo. Finish your contract. It's so simple. Fò nou menm like Ayisyen nou a, m panse nou vrèman endisipline when it comes to those kind of things. Like putting things in papers. Yeah. Depi nou, depi like nou bay la la, nou siyen li, nou gen dwa nan move sitiyasyon. Le plus souvent, e sa pa rive anpil isit men. Paske jan peyi a ye kounya kote anpil Ayisyen ki gen talan ap sot Ayiti. So y ap jwenn anpil moun ki gen kòb. Ofri yo. Yeah, so moun nan soti kounya la, gen dwa ka yon matant li, ka yon tonton, sinon ka yon zanmi l men. E li gen yon talan ki kapab profitable pou moun sa, epi moun nan peye l yon ti kòb epi pou l soti nan sitiyasyon li ye. So se vrèman konsèy m te ka ba w men pa siyen gwo long kontra. Yeah. Sitou si w kwè nan tèt ou. Men pou yo ka konnen ki lè kontra fòk at least li kontra a. Oubyen fè moun li l pou yo, yo ka konnen. Yeah, e sa m di w. Men, m vle di men, li tout kote konsa men. Men, m ap pale w, an pran egzanp pi pre nou men. Men menm travay ou ye m avè w la. Nou, mwen m avè w nou ye a men. Si kote n ap travay men pa t wè nou te yon benefis pou yo men. Yo t ap kick nou out already. Ou wè sa m vle di w la? Yeah. So, an nou aprann moun respekte kontra sinon sa yo fè avè yo. Men, ou konn yon bagay ke mwen wè ankò men. Konbyen Ayisyen ou konnen ki envesti nan Ayisyen? Sa m vle di w envesti nan Ayisyen. M wè gen anpil moun ki gen biznis, osinon ki ap ofri Ayisyen nan kominote nou an yon sèvis. Nenpòt sèvis li ye a. Èske ou tande kote yon moun ap tankou la, ou chèche lontan, w a raple m sa. Tankou for instance la, lè Fugees t al Ayiti, yo te fè yon bal N-Fwaza m kwè. M gen dwa pa gen kote, m kwè N-Fwaza l te ye, m pa si de kote a. Men bal la te free. Tankou, ou konn nan bagay mwen wè nan kominote nou an menn, anpil moun vle pran lajan nou men yo pa vle envesti nan nou menm. Ok. Ann pran egzanp. M ap swiv anpil, anpil tankou gwo gwoup yo. De Nu Look, de Klass, tout gwo gwoup ayisyen, tout gwo gwoup ayisyen yo menm. Do they do community service? I doubt it. I mean, nah. I mean, I don't think mesye sa yo gen tan pou bay sa men. Don't you think they should? They should. Yo, they own the community that? Yeah, sonje nou pale de sa deja yon lè. Nou pale kote ke yo pa, I mean, pou okenn moun, mentor. Yeah, mentorship, lè w ap fè mentorship.